Bonswa chak grenn zanmi k ap gade videyo sa. Se toujou yon plezi pou mwen pou m vin pataje kèlke enfòmasyon avèk ou. Si ou fèk vin sou chèn sa, abòne pou ka toujou jwenn notifikasyon m ap lage yo zanmi m. Jodi a m ap prezante ou 10 ras chyen ki pi danje nan mond lan. Pa gen okenn chyen ki fèt tou mechan, se eksperyans ak edikasyon fason yo elve l ki ka fè li vin yon bèt danjere. Premye chyen ke n ap prezante jodi a se American Staffordshire. Staffordshire, chyen sa solid e li pwisan. Li peze 40 kilo. Ras chyen sa yo ke yo te konn itilize yo lontan pou konbat, se sa k fè yo se staff chyen ki vrèman danjere nan mond lan. 2, Le Doberman. Repitasyon chyen sa fè li se yon bèt fewòs. An reyalite, Doberman fè pati de chyen ki pi dou nan mond lan. Li gen yon konpòtman, yon iman e fidèl san zegal. Nimewo 3, Le Malamute de l'Alaska, kòm non endike l, non ke se Malamute, se yon chyen orijinè de l'Alaska. Chyen sa se yon treno. Li ranplase Huskies sibiryen ki pi rapid. Li vin yon chyen konpayon, li gen yon move karaktè. Yon fanmi ki gen timoun, yo pa rekòmande chyen sa. Chyen sa gen yon ajitasyon ke malgre li gen yon tanperaman pasyan. Nimewo 4, Le Berger Berger Malinois. Chyen sa a gen yon gwosè ki trè nòmal. Li gen anpil kalite, li trè pwoteksyon ak moun li renmen. Malinois Shepherd se yon chyen bèje, li se yon gadyen ekselan. Li souvan itilize pa polis paske li trè obeyisan. Li pa kapab fè anyen pou mèt li. Se pou sa yo konfye chyen sa rechèch oswa atak misyon ki pi gran enpòtans li. Nimewo 5, Le Tosa Nu. Chyen sa a se yon chyen nan Japon. Yo itilize l jodi a nan peyi natif natal li pou li goumen. Konfli chyen sa a pa tankou mechan. Yo tankou moun ki ka imajine. Vrèman vre, règ chyen sa a vrèman strik. Nimewo 6, Le Mastiff Tibèten. Chyen sa a vrèman jeyan. Li ka peze jiska 80 kilo. Depi lontan yo te itilize l kòm yon bèje nan nòmad tibeten. Yo itilize chyen sa kòm yon gad palè nan monastè tibeten. Li se yon chyen konpayon mastif, li gen yon tanperaman kalm, men ensten pwoteksyon ki rapidman retounen lè li santi yon danje pou fanmi li. Nimewo 7, Le Rottweiler. Chyen sa se yon tip mal malosoid. Chyen sa se yon chyen ki gen yon defans ki vrèman efikas. Li posede yon kouraj ekstwòdinè. Si ou vle yon gadyen pou okipe kay ou, l ap ede ou anpil nan wòl sa. Chyen sa tou gen yon gwo sans de fanmi, li renmen aprann. Nimewo 8, L'American Pit Bull Terrier. Repitasyon Pitbull la te kòmanse nan diznevyèm syèk. Fonksyon prensipal li te konn afwonte towo bèf oswa lous nan arenas, yon bon batay lanmò. Imaj chyen sa moutre ou se yon tiyè. Pitbull se yon chyen ki vrèman agresif akoz de movèz edikasyon li resevwa. Li se yon movèz nati. Chyen sa fè pati de chyen ki pi danjere nan mond lan. Yo entèdi pitbull nan plizyè peyi. An Frans, si ou vle adopte yon pitbull, konnen ke w ap peye yon amann de 75 000 ewo jiska 6 mwa an prizon. Nimewo 9. Le Berger Allemand, chyen sa se yon ansyen chyen bèf. Li se yon chyen lagè. Chipèd alman yo itilize chyen sa sitou yon chyen k ap travay. Kounye a li se yon chyen lapolis. Kapasite li trè ekselan. Li trè atache ak mèt li. Li gen yon pwoblèm pou obeyi lòt moun, fanmi, li gen yon afeksyon reyèl pou timoun. Nimewo 10, Le Chien Loup Tchèque. Chyen sa gen yon tèt lou, sòti nan yon kwa ant yon gadò mouton alman. Li se yon bèt nan bwa. Ka pasyan, tanperalman l se mwatye chyen, mwatye bèt nan bwa. Nou diw mèsi se la nap kanpe video a, si w te renmen video a ba nou yon like, si w fèk nouvo sou chèn nan abòne peze ti klòch la pou ka toujou jwenn notifikasyon ke nap lage yo, nap tann ou nan espas kòmantè a pou di nan tout chyen ke n sot moutre w la pou dim kisa w renmen e nap diw nap kwaze nan yon lòt video tchaww.